Ok, sa, repons sa se pou Wes. Nou pa t janm nan polemik avèk Sweet Micky. Mwen rekonèt Sweet Micky kòm yon gwo entertainer. Mwen di w yon gwo entertainer. M pa di w yon gwo chantè non, m di w yon gwo entertainer. Yon gwo komedyen ki fè non l e ki fè anpil hit. Misye fè anpil hit, misye se chouchou peyi a, m ka di w sa. Nou pa janm nan polemik a Sweet Micky, jamè, ça n'existe pas. E nou te genyen petèt, te gen yon ak de prejije, paske m se yon moun ki te bay Aristide yon ti love a yon epòk. E fò m di w tou, an pasan, mwen pa yon Lavalas, m pa janm fè pati de pati Lavalas, ni Lavalas pa janm rekonèt mwen kòm yon Lavalasyen. E mwen se, lan yon tan, m te yon sipòtè Aristide paske m te renmen mesaj li a lan epòk sa a. E via sipò ke m t ap bay Aristide, so, te gen yon ak de prejije ki fèt pa rapò a ekip lan bò pa Michel Martelly a, kote yo te gade m kòm, bon, si w te Aristide, se Lavalas, Lavalas, se moun sal, se, bon, se konsa yo te wè l. Se petèt, se menm jan w wè gen prejije antre Petyonvil anba lavil, prejije antre Kenskòf e Petyonvil. Bon, se te yon ak dinyorans. E lan sans sa a, li vin debouche sou yon atak pèsonèl a mwen menm. Egzanp, Michel Martelly fè 13 ane l ap joure mwen. Mwen pa masisi, nèg la rele m masisi. Mwen pa vòlè, li rele m vòlè. Nèg yo ban m tout tit ou konnen m genyen, ki genyen. E pafwa gen nèg ki di a se blag l ap fè, pafwa gen nèg ki di a monchè se konsa misye fè kòb li, l atake yon nèg pou l fè kòb li. Men mwen menm, mwen pa janm, m pa janm reponn Michel paske l pa t enpòtan pou m reponn Michel. Paske nou se de kalib atis diferan. Mwen se yon vokalis, mwen se yon chantè, m se yon mizisyen. Ou konprann? Sa vle di, se gen yon nyans, gen yon gwo nyans e fò nou pa melanje yo. E m respekte talan Michel, sa l genyen, m te toujou di sa, e m pa janm pè di sa tou. E mwen menm konn al nan Michel Martelly menn djòli pandan yon pakèt tan, misye ka fè kè w kontan pandan 12, 14, 16 èdtan. E men, Michel Martelly tou fè non l nan jwe mizik mwen, jwe mizik Tabou Combo, jwe mizik Magnum Band, jwe mizik tout lòt djaz ki t ap mache. E sesi avan ke li menm pèsonèlman, li te gentan vin fè albòm, li te gentan vin fè mizik, ke wi, li fè plizyè hit ki mache, ke nou respekte sa. Men mwen menm per se, m pa janm gon polemik a Michel, paske se de bagay totalman diferan, se de fòm de mizik diferan, se de atis diferan. Men pa kont, Wes, fò m di w ke Michel Martelly peye frekansite l la avè nou plizyè fwa. Youn, nou wonfle l. M konnen gen moun li la, nou mèt rele l di sa e mande l si nou pa wonfle. Nou wonfle sa nèt Miami nan Miami Convention Center. Li te vin fè yon frekan avè nou, nou mete yon afè de 9000 moun nan Miami Convention Center, epi nou fè Martelly met penpèz nan mouda l, tèlman n met mizik nan dèl. Dayè se yon djaz de konsè n ye. Martelly se yon komedyen ki vin fè yon bèl bal, wi, se yon nèg ki gen, misye bon sou stage, misye ka fè kè moun kontan, men misye te jwenn a zo grann li lan Fantom nan. Bon, Fantom nan, se yon djaz, se pa vin monte sou nou mal. Depi w vin monte sou nou mal, sa k rive w rive w, w ap pran nenpòt kle kou lan djaz ki rele Fantom nan. So, piti ki rele Michel Martelly a, nou wonfle sa plizyè fwa, e si l ta tounen ankò, n ap rebat li ankò, depi l anmède kò l, a nenpòt laj nou ye a, n ap kale Michel Martelly. Klè. So, Wes, si w se moun Michel, e w a anonse l sa, li konn sa tou. Paske King Kino a se sèl moun li pè sou latè. Sa a se bouchon mouda Martelly, King Kino a.